Bonjou, bonswa tout moun, se yon plezi pou n rantre lakay ou nan lè sa a pou n kapab pote ba ou yon nouvèl emisyon sou chanèl pa w la, chanèl Pwofesi a. Nan kad emisyon sa a avèk pastè Jean Stevenson Condé, nou pral wè yon seri sijè trè enpòtan. De nos jours, anndan anpil legliz, ou kapab wè de siy kabalistik afiche, tankou etwal de David, pentagram, genyen ki gen menm epe franmason yo. Ebyen avèk pastè Jean Stevenson Condé, nou pral wè kisa sa vle di, e n ap wè tou, lè yon pastè deside foure kò w nan seri bagay sa yo, ki repèkisyon sa kapab genyen sou fidèl yo? E pastè sa li menm, sa yo ki pran kontra satanik, sa yo ki nan franmason, ki nan kabal. E pastè sa, menm lè nou ta wè l ap pale an dotre lang, l ap fè mirak, li konn Bib li byen, li entèprete Bib la byen, èske li gen Sentespri? Èske se Sentespri k sou pastè sa a? Oubyen èske se yon lòt espri k ap domine yon pastè pandan w ap dirije legliz la, men ou nan tout sèkl satanik? Rete konekte nou, an nou swiv ansanm avèk mwen pastè Jean Stevenson Condé nan kad emisyon sila. Bonjour, bonsoir peuple haïtien. Se frè nou, se pastè nou, pitit tè Dayiti, ki retounen vin pote yon pwochèn emisyon pou nou. E mwen salye nou nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa, ki te mouri sur le bois infâme du Calvaire, pou l te kapab padone peche m yo, pou l te kapab padone peche w yo, pou l te kapab delivre w anba pouvwa Satan. Emisyon ke m gen pou ou jodi a, li genyen pou tèm, Lè yon pastè pran 2 jèn fi anndan legliz li, oubyen anndan asanble l, e li rele jèn fi sa yo vin sou chè a, epi li mete bag nan dwèt chak jèn fi sa yo sou chè a. Ki sinifikasyon bagay sa a genyen? Èske yon bagay nou ka pran alalejè? Ki kote l sòti, fenomèn sa a, afè pastè ap pran bag pou l mete nan dwèt jèn fi sou chè, epi l ap di ke sa a se yon bag, se yon alyans ke m pase avè w, bag sa a reprezante se yon alyans mwen pase avè w, donk, e si pa egzanp, yon nèg vin kote w swa l bezwen fiyanse oubyen marye avè w, donk pou w ka ak nèg sa a, pou nèg la ka gen aksè avè w, mwen menm ki pastè a, fòk mwen an kèlke sòt retire bag sa a nan dwèt ou, epi kounye a la pou m ka bay nèg sa a aksè pou l kapab an kèlke sòt vin marye avè w. E pastè a pwononse sou tèt chak jèn fi yo endistenkteman, annapre l voye yo ale. Donk, èske nou wè nan bon sans pa nou, etanke Ayisyen ki eklere, ki an kèlke sòt ap fè rechèch, Ayisyen ki p ap pran nenpòt bagay, èske nou wè fenomèn sa a se yon fenomèn ki klè ke l ye? Nou pa wè gen yon bagay ki kache ladan l, gen yon mistè k kache dèyè ladan l? E èske se yon bagay ki biblik ou ki doktrinal? Nou pral chache wè sa. E se esplikasyon sa yo ke m pote pou nou. Siy kabalistik n ap wè anndan legliz yo, tankou nou wè etwal de David. Etwal de David la se yon etwal ki gen 6 branch, nou wè etwal sa nan drapo pèp Izrayèl la. Donk, gen yon lòt etwal toujou ki gen 5 branch ki rele pentagram. Epi nou wè anpil epe anndan legliz la. Nou wè epe franmason. Enben, epe franmason sa yo, se yo menm ke franmason yo itilize lè yo pran grad tanpliye, tanpliye kadòch, lè yo monte nan sirentandan, entandan, lè yo vin gen grad 33. Ou konprann? Nou wè tout epe sa yo, yo anndan legliz. Gen pastè ki sèvi avè yo. Men, konbyen tip epe ki genyen? Donk, nou konnen ke gen epe de Moyiz, gen epe de Jedeyon, gen epe de Samson, gen epe de Salomon, gen epe de David. Chak epe sa yo, yo gen yon pèsonaj biblik ki lye avè yo. E chak pèsonaj biblik sa yo, yo gen yon istwa nan Bib la. Donk, lè yon pastè ap fè jan de pratik sa yo, poukisa li fè sa e ki repèkisyon sa genyen sou fidèl li yo e tout moun ki ap swiv li? Lè m di repèkisyon, mwen vle di ki konsekans ki genyen. Donk, èske pastè sa a, menm ke l ap pale an dotre lang, fè mirak, li Labib, entèprete l byen, èske l gen Sentespri? Menm lè nou te kapab di pastè sa a se yon pastè ki te aple ke l te ye, li te kòmanse fonksyone san ke l pa t nan bagay sa yo, li te kòmanse fonksyone trè byen, epi nou rete konsa, nou wè pastè sa a li vin chanje. L ap met bag nan dwèt medam sou chè, l gen epi franmason. Tout lasent jounen pastè sa ap vwayaje nan peyi an Afrik. Nou wè l plen lòt pastè afriken bò kote l, se ak afriken sèlman l pran pa, vwayaje tout jounen, l ap pale an dotre lang. Men anvan l potko gen konpòtman sa a, l te konn pale an dotre lang. Men kounye a nou wè l vin chanje, nou wè se konsa bagay yo ye. Se konsa l ap fonksyone. Men pastè sa nou wè li toujou ap fè mirak, moun ap tonbe depi l met men sou moun, moun yo tonbe 4 pat anlè, Nou wè l ap ranmase lajan, sa vle di anpil biznis ap fèt, li reyisi. Donk, pastè sa a, èske se ak pouvwa Sentespri l ap fè mirak sa yo, oubyen èske se ak pouvwa Satan? Èske pastè sa a li gen Bondye nan li? Se pwen sa yo ke m pral detaye avèk pèp ayisyen an, moun k ap chache Bondye, ki ap chache konprann Labib e k ap chache sèvi Jezi Kris, ki te vèse san l pou nou sou le bwazèfam di Kalvè a, nou kapab tande e nou kapab aprann. Donk, pou m kapab avanse avè nou pi devan nan etid sa a, m ap vini avèk yon vèsè kle pou nou. Nou konnen ke mwen toujou vini ak yon vèsè kle paske tout sa m ap fè se a la limyè de la pawòl. Donk, mwen prale nan 2 Jan, chapitre 9. 2 Jan, chapitre 9, se lè w fin kite epit Pyè yo, 1 Pyè, 2 Pyè, ou vin jwenn 1 Jan, annapre w jwenn 2 Jan. 2 Jan chapitre 9, apotre Jan ki te ekri li. Nou konnen apotre Jan se l'apotre aimé de Jésus-Christ. Donk, apotre Jan li ekri senp ti lèt sa a pou l kapab poze doktrin legliz la, pou l ka di nou kisa ki dwe nan doktrin legliz la, kisa ki pa dwe anndan doktrin legliz la. Donk, li genyen pou mo kle laverite. Donk, 2 Jan vèsè 9, li di, m ap li nan Bib kreyòl la pou nou, li di, si yon moun pa kenbe sa Kris la te montre nou an, si l al pi lwen, li pa gen Bondye. Si yon moun pa kenbe sa Kris la te montre nou an, si l al pi lwen, li pa gen Bondye. Moun ki kenbe sa Kris la te montre nou an, se li menm ki gen Papa a ak Pitit la. Sa se 2 Jan 9. Men vèsè sa a ki di si yon moun pa kenbe sa Kris la te montre nou an. Kisa Kris la te montre nou? E ki kote n ap jwenn sa? Enben, n ap jwenn li atravè Labib. Jezi Kris te gen ministè l sou latè. Nou kapab li kat evanjil yo, Matye, Mak, Lik e Jan. Nou kapab wè lè Jezi Kris te bezwen fè mirak, ki jan l te konn fè mirak. Lè Jezi Kris te bezwen chase demon nan tèt yon moun, ki jan l te konn chase demon an. Èske se pwononse l te konn pwononse? Èske se bag li te konn pran l met nan dwèt de jèn fi pou l retire demon dam de nwi oubyen fanm de nwi oubyen òm de nwi k ap kouche avè yo? Èske Jezi Kris se di l te konn di demon yo, Mwen chase w, epi demon an ale? Ki jan Jezi Kris te konn fè sa? Se sa pou nou konprann premyèman. E lè nou al wè nan Apot yo tou, ki ekri an kèlke sòt depi Ak dè Apot pou rive jis nan Apokalips, èske apot sa yo, yo te konn mete bag nan dwèt jèn fi pou retire demon nan tèt yo? Èske apotre Pòl te konn fè l? Èske apotre Jan te konn fè l? Èske Jak te konn fè l? Èske Pyè te konn fè l? Kiyès apot nou wè nan Bib la ki te konn ap fè travay sa yo? Donk, lè nou gade nou wè yon moun li vin avèk jan de doktrin sa a, Fòk nou ouvè Bib la nan 2 Jan, vèsè 9, pou nou ka konnen ke si yon moun pa kenbe sa Kris la e montre nou atravè pawòl li, donk moun sa li pa gen ni Bondye, li pa gen ni Jezi Kris. Donk nou kapab wè touswit nou vin tonbe nan kad yon fo pastè, yon majisyen, yon masonlòj, ou konprann, yon ougan ki degize an pastè, ki ap fè afè pa l, pandansetan l ap blofe moun yo. Donk, si mwen ta pran vèsè sa a nan Bib fransè a, ke m renmen li anpil, l ap di w, Et quiconque va plus loin et ne demeure pas dans la doctrine de Christ n'a point Dieu. Celui qui demeure dans cette doctrine a le Père et le Fils. Donk, le mo doctrine dans la Bible li siyifi ansènyeman. Sa vle di se la ou jwenn mo doktè. E nan Efezyen 4 vèsè 11, w ap wè, Il les a donnés les uns comme apôtres, les autres comme prophètes, les autres comme évangélistes, les autres comme pasteurs et docteurs. Doktè sa a, se moun k ap fè doktrin legliz la, sa vle di k ap ansenye. Donk, moun sa a, li pa ka yon fanm. Nou te di sa deja. Donk, si yon moun, w ap ansenye, donk ou se yon pastè oubyen ou se yon doktè de la parole, Ou pa sipoze sòti pou w kite sa k nan Bib la epi pou w fè afè pa w. Se sa k fè tout sa ke yon pastè ap fè nan Bib, nan legliz la, li sipoze dans la saine doctrine de Jésus-Christ, avèk ansènman apot yo, avèk pwofèt yo. Nan Efezyen chapitre 2 vèsè 20, li di l klèman, li di, Vous avez été édifiés sur le fondement des apôtres et des prophètes, Jésus-Christ étant la pierre angulaire. Donk nou pa gen manti nan sa. Si nou ta li vèsè sa a nan Bib anglè a, donk mwen gen vèsyon King James la nan men m. Mwen eseye li l nan tout lang yo, se pa pou m fè show off konbyen lang mwen pale, men se pou tout moun ka konprann li byen konprann. Pase lè m fè videyo yo, gen moun ki Etazini, ki Kanada, ki konn pale anglè byen, men ki kretyen, ki pa an kèlke sòt leve ann Ayiti, donk omwen l ka chache vèsè sa a. N ap li nan Second Epistle of John, chapter 2, verse 9. No, not chapter 2. Chapter 1, verse 9. So, whosoever transgress and abide not in the doctrine of Christ hath not God. He that abide in the doctrine of Christ, he hath both the Father and the Son. Nou kapab wè anglè a, li pale de doctrine. Menm bagay la. Moun ki pa demere nan doktrin Jezi Kris la, li p ap gen ni Papa a ni Pitit la. Kounye a, si nou pran vèsyon Bib espanyòl la, mwen gen vèsyon Reina Valera a nan men m. W ap wè li di ke, oke, cualquiera que se extravía, cualquiera que se extravía y no persevera en la doctrina de Cristo, no tiene a Dios. El que persevera en la doctrina de Cristo, ese sí tiene al Padre y al Hijo. Sa vle di la a, li di menm mo doktrin nan, li di doctrina, nan Bib espanyòl la, pou nou ka wè ke pawòl Bondye a, ni anglè, ni espanyòl, ni fransè, ni kreyòl, e si n ta li nan alman tou, nan nenpòt lang, li toujou rete menm jan. Donk, se lèzòm k ap chanje bagay yo. Men Jezi Kris li menm, li mete dèzòm ke l chwazi pou bay de trè bòn tradiksyon pou tout nasyon, tout lang kapab aprann. Paske levanjil se pa yon kesyon ayisyen sèlman, jan ke moun yo di konsa Bib se yon kesyon kolon blan, men se yon kesyon tout nasyon. Donk nou pral devlope sijè sa yo pou ou, pou w kapab konprann ki kote nou ye, e pou w ka konprann ki pastè k ap mache nan sèn doktrin Jezi Kris la, ki pastè tou k ap pratike vodou anndan legliz yo, ki transfòme legliz yo an yon vrè peristil, epi k ap di moun se yo menm ki pi bon pastè k ap fè grangòj, pandansetan ougan an li menm, kote l chita anba peristil li a l bezwen sove, li ta renmen yon moun vin ba l Jezi, men ougan an pa egare, lè ougan an rete l gade l wè menm sa l ap fè anndan peristil li a, se sa pastè a ap fè sou chè legliz la, l ap mete bag nan dwèt de fanm, l ap marye ak fanm yo sou chè a, donk ougan an p ap vini. Paske gen dè ougan, mwen konn ap tande nan peyi Dayiti ki trè eklere, ki trè entèlijan. Ann pran pa egzanp Fidel Parizyen, m konn tande Fidel Farizyen, m pa gen okenn pwoblèm avè l, ke Bondye beni l, ke Jezi Kris touche l, nanm ni se pou Jezi Kris, m konn tande yon seri de lòt toujou. Donk, yo ta vle vin aksepte Jezi. Men lè y ap wè bagay sa yo, yo p ap aksepte vin aksepte Jezi nan men jan de pastè sa yo, paske yo menm yo pa avèg, yo konprann tout bagay. Menm lè fidèl yo avèg, men mesye sa yo menm yo pa avèg, yo konprann. Mwen vin trete sijè sa a, se tou senpleman paske gen yon pastè ayisyen ki prezante tèt li kòm apot, yon pastè ke m ap swiv lontan. Pou pastè sa a, se li menm ki pi gwo pastè pase tout moun, li choute sou tout lòt pastè. Donk, si yon moun ou pa nan legliz li, ou pa fè pati asanble l, donk ou p ap antre nan wayòm syèl la. E moun k ap swiv pastè sa yo tou, fidèl li yo, yo gen menm prensip la. E se son de moun yo tou, ou pa ka pale avè yo, ou pa ka ansenye yo. Se menm jan avèk moun ki nan legliz advantis, se menm jan avèk moun ki nan mòmon, ki nan Temwen Jewova. Otomatikman, ou atake doktrin yo, ou ba yo verite a, enben si yo te zanmi w, yo p ap zanmi w ankò, y ap bloke w, ou p ap kapab fonksyone avè yo, yo p ap ka pale avè w. Pase pou ou ka zanmi yo, fòk ou dakò avèk pastè sa nan tout tenten l ap fè, nan tout sa l ap fè, menm lè l pa biblik. E sesi mwen rankontre de moun e ki pale avèk mwen, ki vini tankòm mouton, trè dosil, men lè mwen vin prezante yo verite a jan li a, enben yo kouri kite m, swa yo pale bagay ki mal yo joure, oubyen yo bloke m, y al fè wout yo. Paske, verite sa a, yo pa ka tande l. Men mwen konnen gen moun ki bezwen laverite, ki bezwen konnen bagay yo, e moun Jezi Kris yo, menm lè yo anba men yon pastè ougan, yon pastè masonlòj konsa, majisyen konsa, enben yo menm, y ap retire kò yo, y ap sòti. Paske pastè sa a, ansanm ak tout fidèl li yo, li toujou vle fè konprann ke Satan pa vle wè l, se kont Satan l ap goumen, li chaje masonlòj ki pa vle wè l, l al nan monn envizib, li atake masonlòj nan monn envizib. Tout sa yo se mansonj l ap bay, se manti l ap bay. Paske mwen menm lè m ap gade, mwen wè pastè sa a k ap di l ap konbat Satan an, li menm li se Satan menm, e l gen Satan tout anndan l, nan tout tou zòrèy li, nan tout tou je l, nan tout asanble kote ke l ap fonksyone, li chaje ak Satan, Satan nan tout tou nen l. Donk pou n kontinye nan emisyon an, mwen pral esplike nou ki kote bagay sa a sòti. Ki kote fenomèn mete bag nan dwèt de medam sou chè sa yo sòti. Donk, se yon prensip, premyèman, li sòti lakay ougan yo. Sa vle di moun k ap pratike vodou. Donk, gen anpil moun ki gen dyab rasyal. Dyab rasyal la, l ka mande moun nan maryaj. Lè l mande moun nan maryaj, enben, ki sa ougan an fè? Li fè yon bag lò, li fè yon bag ajan a pyè ble. Bag ajan a pyè ble a, se pou dantò. Epi, yo kapab fè yon bag lò a pyè woz pou Èzili Freda, pou moun yo fè maryaj. Donk, se anndan peristil ougan ou wè sa. Sa vle di yo fè ak maryaj nòmal. E depi ougan an li pwononse, donk maryaj ou fèt avèk espri a. Donk pou w devlope, pou w kapab retire, pou w sòti nan yon bagay konsa, monchè, se gwo priyè, òm de Dye ki pou priye, ou menm fò w pwononse a bouch ou, pou w di ke ak sa a ke w te fè a, pak sa a ke w te siyen an, donk pou l wonp. Epi fòk ou gen òm de Dye, fòk ou dakò pou batize, epi vye bag sa yo fòk ou jete yo nan dife, vye papye ou te siyen fòk ou jete yo nan dife. Nou sonje ke m te fè yon emisyon ki te pale de pak satanik, donk sa tou se yon pak li ye tou. Donk premyèman, bagay sa li sòti dirèkteman nan relijyon vodou, anndan lakay ougan. Donk li pa gen anyen pou l wè avèk Jezi Kris. Jezi Kris pa t janm te fè yon travay konsa pou l te chase demon nan tèt moun, ni tou pa gen youn nan apot de Jezi Kris yo ki te oze fè yon bagay konsa, paske apot de Jezi Kris yo, pastè yo, yo gen yon sèl mèt, yo gen Jezi Kris ki mèt yo. Donk, Jezi Kris atravè pawòl li, li di kijan yon pastè ka chase demon nan tèt yon moun, kèlkeswa moun nan li te gen mari de nwi ki t ap kouche avè l, Donk, se priye pou w priye avèk li, pou w oryante l, pou w ba l etid biblik, pou l aplike vèsè yo nan lavi l, pou l kite peche. Yon fwa ke l kite peche, l fè rezistans, enben demon an p ap kapab vin antre nan lavi l, paske rezon k fè demon an toujou kouche avè l, se paske l se yon moun ki pa sangtifye. Men Jezi Kris pa ba w dwa, ou menm etanke pastè, pou w pran de bag, pou w monte sou chè pou w ap met nan dwèt medam yo, epi pou w ap di yo fè pak avè yo, si yon moun bezwen e vin pran medam sa yo, donk se pa ou pou l pase. Lè pastè a fè bagay sa a, pastè a pèsonèlman se marye l marye ak fanm yo. Donk li menm, li marye ak de fanm sou chè a. Donk sinifikasyon espirityèl la se sa l ye, li pa gen lòt sinifikasyon. Rezon, Tout sa yon moun fè nan mond espirityèl, si l pa gen yon sinifikasyon nan mond Dye a, sa vle di Jezi Kris oubyen Sentespri, enben l al tonbe dirèkteman nan mond demonyak la. Se sa k fè, pa janm rete pou n ap gade, pou n wè yon moun ap pwononse sou lavi w, oubyen l ap fè yon bagay pou n pran sa alalejè. Lè pastè a li menm, li fè bagay sa anndan legliz la, pastè a byen konnen kisa l ap fè. Men nou menm ki la ki egare, n ap bat bravo, n ap di amèn. Pa vre? Se papa nou k ap fonksyone, donk tout sa l fè, amèn. Nou lage pitit fi nou ba li, donk li mèt met bag nan dwèt yo, l ap marye avè yo, anndan legliz la nan figi nou, sa pa di anyen. E li fè konprann ke bag sa l mete a, l pa se yon kontra, donk nenpòt nèg ki bezwen fi sa a, fòk se pa li pou l pase pou l ba li l. Sa vle di ke n pa konprann ke otomatikman l fin fè kontra sa a avèk fi sa a, nenpòt lè l bezwen fi a, fi a ap vin jwenn li. Nou konprann ke se yon bagay ki jwèt, sa vle di ke pastè sa yo, se pastè k ap sèvi Bondye yo ye. Pale pil lang agoch adwat, ranmase lajan, fè gwo gòj, entèprete Bib la ban nou moso byen, moso mal, epi nou konnen nou fin rive, nou deja nan syèl. Pase m wè moun k ap swiv pastè sa yo pa tande, e pou yo menm yo deja nan syèl, se moun yo ki deja nan syèl. Pandansetan moun yo se boule y ap boule nan erè, se moun yo k ap prepare dirèkteman pou y al boule nan letan dife, si yo pa sòti anba men pastè sa, si yo pa sòti nan peristil sa. Mwen fèk sot ban nou ke pratik sa sòti nan relijyon vodou. Men nan ki peyi, nan ki kontinan pratik sa sòti e ki pastè ki renmen fè l? Pran ti chèz ba w koute. Lè pastè afriken, sa vle di pastè afriken yo, ki genyen menm san avè nou, paske nou menm nou de ras afrikèn, e tout Ayisyen konn sa. Pastè sa yo se chanpyon yo ye nan pratik sa yo. Pastè sa yo chanpyon nan vodou, yo chanpyon nan dosye e kabal jwiv, sa vle di lamaji jwiv, yo chanpyon tou nan dosye lespri anba lanmè, sa vle di espri fanm Jezabèl ki melanje avèk sirèn lanmè. Donk pastè sa yo pli patikilyèman nan peyi Kòtdivwa e nan peyi Kamewoun avèk peyi Kongo, donk se sa sèlman yo fè. Sa vle di lè yon pastè pral o Kongo toutan, donk li gen pastè kongolè ki byen avè l, enben lè l rive o Kongo, yo jis antre l nan yon sosyete sekrèt, epi yo montre l bagay sa yo. Donk bag sa yo, se son de bag ke pastè yo fè, epi yo tou prepare egzakteman, yo mete lwil sou yo, epi kounye a la a, bag sa yo gen de pouvwa danvouteman ladan yo. Donk, lè yo fè bag sa yo, epi yo vini yo mete yo nan dwèt fi a konsa, sa vle di otomatikman bag la tonbe nan dwèt fi a, donk fi a l vin anvoute, li vin ansòsele. Sa vle di l pa genyen lòt moun pou l wè devan l, se pastè sa a l ap wè devan l. Donk, se yon moun ki deja tounen yon zonbi. Menm lè pastè a bezwen l maten, l ap jwenn li. Menm lè l bezwen l madi, aprèmidi, l ap jwenn li. E menm si Fi sa a, se yon fi, se yon madam marye l ye ki anndan legliz la, l gen mari l. Depi se pastè entèl ki bezwen l, se fini. Pastè a te mèt di l bezwen l pou kase kap nan tèt li, l mèt di l bezwen l pou fè sèks avè l, li bezwen l pou fè manje pou li, l ap vini. Paske bag sa yo, yo dote de yon fòs mistik e yo sòti dan la grand lòj nan peyi Afrik. E se pastè afriken ki konnen, ki pratike bagay sa. Sa vle di, lè nou wè nèg yo, yo travèse yo ann Afrik tout jounen, donk yo antre nan lòj satanik anndan nan peyi Afrik, donk yo fè jan de pratik sa yo, epi bag sa yo, yo tou travaye pou sa. Lè nou wè pastè a pran 2 bag sa yo, li mete nan dwèt fi a, alò jan lò chè. Pastè a ta pral annik pran yon bag lò konsa, l mete nan dwèt 2 ti malerèz konsa sou pretèks l ap retire demon k ap kouche nan tèt li. Enben Ayisyen, si se konsa nou kwè l, nou mele. Li gen afè pa l l ap fè. Enben kounya, otomatikman l fin met bag sa, sa w wè l di w la se sa. Si pou fi sa vin gen yon nèg demen si Dye ve, se li menm ki pou retire bag sa k pou koupe kontra a. Sa vle di l gen kontwòl fi sa. Li pa gen anyen pou l wè avèk demon ki nan tèt fi a, k ap fè mari de nwi kouche avè l, ou di mwens si fi sa se lesbyèn li ye, li pa gen anyen pou l wè. Okontrè w ap wè fi sa toujou kontinye fè lesbyèn, li toujou nan menm pratik yo. Men jeni ki nan fi sa, oke otomatikman pastè a fè sa, jeni an vin konekte avèk pastè a paske pastè a te deja genyen l tou, paske l fè kontra avèk espri sa nan lòj satanik an Afrik, donk kounya la pastè sa l ap vin pi fame, l ap vin gen plis kòb, fidèl ap voye plis lajan ba li, epi konsa n ap wè ministè l ap pi devlope. Paske bagay yo pa fasil jan nou konprann nan. Mwen menm mwen deside pou m pratike la parole de Dieu, pou m viv selon sa Bondye ban mwen. Mwen pa gen pwoblèm si viv, si m viv dan la povrete ekonomik sou tè a. Paske povrete depi w te fèt, ou te jwenn te gen moun rich, te gen moun pòv. Depi dan lantikite te gen moun pòv. M pa gen pwoblèm mwen viv pòv. Men m konnen lè m mouri, nanm mwen prale tou dwat nan wayòm syèl la. Mwen fè tout efò posib pou m kapab rete koyeran avèk pawòl la. Men se pa tout pastè ki dakò l konsa. Gen nèg li santi ke pou l bon, fòk li gen tout lemond l ap preche e fò l gen legliz nan tout peyi atravè lemond. Kounye a w menm kisa w di? W di a, pastè sa a se yon pastè ki konn preche, se yon pastè k ap preche moun levanjil de pwosperite, se yon pastè ki kont lapovrete, donk se yon bon pastè w pral mache nan legliz li. Enben w mele. W ap pran nan pastè ougan, pastè masonlòj, pastè kabalistik k ap marye avèk pitit ou sou chè, epi k ap kouche avèk medam yo anndan legliz la. Gen yon ka konsa ki te prezante nan peyi Nijerya. Te gen yon pastè ki te rele le pastè Chidubem Oku. Pastè Chidubem Oku sa a, se yon pastè ki te, an kèlke sòt, monitè lekòl di dimanch nan legliz. Enben, monitè lekòl di dimanch sa a, li te vin leve l al fè yon legliz. Enben, nan fè legliz li pa t gen fidèl. Li t al pale avèk yon gran pastè ki pi gran pase l. Enben, pastè a te fè l marye avèk sirèn lanmè. Enben, li te vin gen onksyon, li pale an lang, li fè mirak. Fidèl, legliz li vin plen fidèl. Men malerezman, Satan te vin tiye l. Donk, istwa sa a se yon parantèz ki long pou m ta kapab devlope pou mwen jis fè ouvèti a konsa. Donk, pou n kapab rete nan pastè ayisyen sa a ki mete bag nan dwèt medam yo. Pase fò m ba nou istwa nèt pou nou konprann. Pastè a di, se yon bagay Bondye ba l fè pou l ka chase demon nan tèt moun. Pandansetan, lè l fin fè sa, Lavi kontinye, medam yo ap fonksyone. Gen youn nan medam yo ki monte yon kamyonèt. Pandan l monte kamyonèt la, epi gen yon mesye k ap pale avè l. Mesye a sa l ye, se yon masonlòj, se yon franmason. Dam nan pale, l salye mesye a, paske si w sòti nan lari yon moun salye w. Ou salye tout moun, mwen menm m pa gen pwoblèm. Si franmason an salye m, m pale avè l. Sèl bagay, mwen preche l levanjil, m pa pral antre nan lòj avè l, men m pa gen pwoblèm ak franmason an, ougan an salye m, m pa gen pwoblèm. Menm fran, menm fo pwofèt la, m pa pral chita menm kote avè l ap bay fye pwofesi, men m pa gen pwoblèm avè l, m ta swete tout moun konvèti. Donk ti dam nan monte, l ap pale, l ap dyaloge. Kounye a, lè ti dam nan vin rive yon kote, li desann kamyonèt la. Masonlòj la desann tou. Ti dam nan vire, masonlòj la vire, bag la disparèt nan dwèt dam nan. Lè bag la disparèt nan dwèt dam nan, l al di pastè a sa. Kounye a, li esplike pastè a tout istwa a, men kiyès li te rankontre, men kijan l pa wè bag la. Pastè sa a, li vin monte sou menm chè a ankò, kote l te mare avèk de medam yo. Li di moun yo konsa, wi, Donk, ti dam nan se nan griyen dan l te ye avèk masonlòj la ki fè masonlòj la pran bag la nan dwèt li. Kounye a la, l p ap mete yon bag ankò e ki fizik, men l ap mete yon bag espirityèl. Li pran pwononse, kounye a l mete yon bag envizib. Mezanmi, Ayisyen ouvè tèt nou pou nou konprann sa k ap fèt. Pase Satan avili pastè sa a, fo pastè sa a, pastè ougan, majisyen, masonlòj sa a. E Satan avili l. Kijan Satan avili l? Ou wè, bag yon bag ke Bondye ta di w mete nan dwèt yon moun. Èske yon masonlòj oubyen yon ougan ka fè bag la disparèt nan dwèt moun ou mete l la? Yon bag Bondye mete. Enben, si se pou sa, mwen menm, mwen pa t ap ka aksepte pou m preche levanjil, mwen pa t ap ka aksepte pou m pastè de Jezi Kris, paske Jezi Kris t ap yon Jezi Kris ki san pwisans, paske Jezi Kris pa ka ban m yon bagay pou masonlòj fè l disparèt nan dwèt mwen pou l ale. Nou wè sa a se manti pastè a ap bay e nou wè menm satan ki nan tèt pastè a, li menm li fè l vin avili tèt li nan figi tout moun. Donk ou vin wè ke masonlòj sa a, trik pastè a ap fè a, masonlòj la wè l e masonlòj la dezapwouve pastè a nan figi tout moun. E sesi, gen anpil masonlòj, gen anpil risi krisyen, gen anpil ougan k ap gade bagay sa yo, yo menm yo pa pran nan banboulòk sa a, yo wè Ou konprann se woule y ap woule pèp ayisyen an nan farin, sou pretèks ke y ap ba yo Jezi san konfese, y ap ba yo Bondye, pandansetan nèg sa yo menm se majisyen yo ye. Donk gen moun nan peyi a ki konnen tout sa k ap fèt, menm lè w wè yo pa pale. Gon pwovèb e kreyòl ki di w konsa, Ti chat konnen, gwo rat konnen, barik mayi ap rete la. Donk nèg ki etidye anndan lafranmasonri, ki gen gwo liv nan men yo, enben yo menm yo vini, yo dezapwouve pastè sa. Men pastè a toujou ap fè figi l byen di, fè je l byen chèch, l ap di w se li k pi gwo pastè nan peyi Dayiti. Lè n ap gade nou wè pastè Locha Remy ki se yon vrè òm de Dye, yon vrè sèvitè, se sa pastè sa a bliye l pa di Locha Remy. Pandansetan pastè Locha Remy se yon pastè, se yon ikòn nasyonal, ou pa janm tande l nan skandal, ou pa janm wè l ap pran bag l ap met nan dwèt medam sou chè, ou pa janm wè bagay sa yo. Donk, mwen tou pran okazyon sa a pou m salye pastè Locha Remy, monchè frè mwen, pastè Locha Remy, ke Bondye beni w, ke gras Bondye kouvri w, bon konba dan le Senyè, ou se yon vrè pastè, e m poko janm wè w ap fè makak sa yo. Ke Bondye beni w e mèsi pou tout mizik ke w chante pou kominote entènasyonal la e entènasyonal pou tout Ayisyen. Epi, mwen menm pli patikilyèman, etanke jèn pastè, pase ou beni nanm mwen anpil nan adorasyon yo e ak mizik ou yo. Gen mizik ki di w, Si m di, si w di ou pa gen Bondye, enben ou mèt konnen w nan manti a, sa se mizik pa m li ye frè pa m. Mèsi pou tout mizik sa yo. Gen mizik ki di sèl Jezi menm lè w nan tonbo a l ap toujou avè w la, enben mizik sa yo rive sou mwen. Gon pakèt ki rive sou mwen m pa ka di tout. Men antouka ke Bondye pwoteje lavi w, ke Jezi Kris ba w fòs. Parantèz Pastè Locha, m ap fèmen l pou m kapab kontinye avèk ansènyeman sa a e dekouvèt sa yo, ekleraj sa yo ke m ap fè. An nou kontinye pou nou ale nan yon seri de siyn kabalistik ke n ap wè anndan legliz. Pa egzanp, nou wè gon etwal ki rele etwal de David ki gen 6 branch. Li sou drapo Izrayèl. Èske Bib la pale de etwal de David? Non. Bib pa janm pale dafè etwal de David. Etwal de David se pitit pitit David yo, pli patikilyèman wa Salomon, avèk kolonn pitit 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 li yo ki te konn pratike lamaji, ki vini an kèlke sòt ki pratike l. Donk, nan ansènman de la franmasonri, yo fè konprann ke lè David t ap kouri pou wa Sayil, li t al kache nan yon twou. Pandan l kache nan twou a, epi gen yon gwo arenyen ki vini ki fè yon etwal 6 branch sou twou a, Lè sòlda wa Sayil yo pase, donk yo wè yon gwo, yo wè fil arenyen an ki fè etwal la, donk yo di, a, David pa ka nan tou sa, yo ale. Donk se sa franmason an bay. Men, pa janm gen yon vèsè nan Bib la ki pwouve ke David te kache nan twou, te gen fil arenyen vre ak etwal sis branch. Donk nou menm depi se enfòmasyon ki pa sòti nan Bib la nou voye l jete, paske se doktrin dè demon k ap bay pawòl yo, pou mete moun nan etwal sis branch. Paske etwal sis branch lan, li genyen sinifikasyon l dan le mond mistik, e tout moun konnen l. Se yon siy kabalistik li ye, e l gen sis demon ki lye avè l dan le mond envizib, dan le mond astral. Si n ale nan dezyèm etwal, ki se yon lòt siy kabalistik, nou wè le pentagram. Pentagram nan li menm li se yon etwal senk branch. Donk, se la figi mistik la pli koni atravè le mond. Donk, nou genyen e islam yo ki sèvi avè l, boudis yo sèvi avè l, franmason yo se pa pale, moun ki nan woz kwa sèvi avè l. Donk pentagram nan li menm, li gen 5 branch e li gen 5 demon. E demon sa yo, se son de demon mòtèl yo ye ki sòti oke anba tè, sa vle di nan chewòl oubyen adès, sa vle di kote anj de lamò abite. Ou jwenn gen 5 espri nan 5 nan etwal 5 branch sa a, ou jwenn gen Jubelous, gen Jubelas, gen Jubeloum, gen Michidrad e gen Azrayèl. Alò Michidad, Michidad e Azrayèl. Azrayèl la li menm, se anj de lanmò menm. Lè y ap pale w de anj de lanmò, se li menm y ap pale. Donk nan etwal 5 branch lan, se 5 espri sa yo ki ladan l. Espri sa yo fè moun fè aksidan, yo bwè san, yo fè moun malad, yo tiye moun pa epe, eksetera. Donk, sin etwal 5 branch sa a, ou jwenn li nan tout bagay. Ou jwenn li nan rad. Pa egzanp, m ap gade gen de kas nèg k ap kondi moto ap met nan tèt yo. Gen yon frè ki vin lakay mwen jodi a menm. Mwen gade kas li a, epi m ap di frè a, gade kas ou a, l gen yon sin pentagram ladan l. Se pa yon kas pou w ta itilize non, pase men poukisa, men poukisa. Frè a pa t menm konnen. Nou wè gen de machin ki genyen l. Nou, si n ap gade nan epi franmason yo, n ap wè etwal 5 branch lan. N ap wè tout bagay sa yo. Lè nou pale de chif 5, n al nan nimewoloji, le chiffre 5 c'est le chiffre de l'homme parfait. Poukisa l se chif lòm pafè? Enben nou menm ki lòm nou se yon pentagram. Nou gen 5 branch. Tèt ou se yon branch, 2 bra w yo, yo chak se yon branch, sa fè 3, epi 2 pye w yo, yo chak se yon branch. Sa vle di 5 branch. Sa vle di lè w kanpe ouvè 2 pye w, ouvè 2 men w, e egzakteman ou tounen yon pentagram. Lè w kouche atè ouvè 2 pye w, ouvè 2 men w, plis tèt ou, ou tounen yon pentagram. Donk se jis yon parantèz m ouvè. Men tout bagay sa yo se son dè sin mistik ke franmason an byen konnen. Se sa k fè gen yon bwason, w ap wè sou bwason sa w ap wè gen yon gason toutouni ki ouvè 2 men l, ki ouvè 2 pye l. E li konnen, yo konnen poukisa yo mete sin sa la. Pase moun Illuminati yo ak franmason yo se yo ki gouvène lemond, yo konnen byen kisa y ap fè. Nou wè tout sin sa yo, yo antre anndan legliz. Nou kapab wè epe franmason anndan legliz la avèk sin pentagram. Kounye a, si n ale pou pi devan, pou nou di konbyen tip depe ki genyen. Donk, gen epe de Moyiz, gen epe de Jedeyon, gen epe de Samson, gen epe de Salomon, gen epe de David. Donk, pastè sa yo, ki nan lakabal jwiv, sa vle di ki nan lamaji jwiv, ki ap sèvi avèk deyès Chekina, sirèn lanmè, pastè sa yo genyen lwil pou yo pase sou moun, pou moun nan geri pou onksyon, swadizan di y ap chase demon, Swadizan di y ap geri maladi w, pandansetan yo mete plis maladi nan ou, pi devan w pral malad, e si w pa bay pil ofrand, kantite kòb yo mande w la w ka menm mouri. Se yon bagay ki trè danje. Men lè yo pale w de epe de Moyiz, èske Moyiz te gen epe? Non monchè, ditou pa. Se Satan ledyab k ap travay. Men l ba l non Moyiz. Paske, e Satan renmen kache dèyè moun. Se sa k fè w anpil fo pwofèt, yo vini, yo pale w de Bondye, yo di w yo se manman Yawe, yo di w se manman sesi, yo se manman sela, pou w ka kwè nan gwo non y ap bay tèt yo. Men yo pa janm pale w de Jezi, ou pa janm wè kote y ap fè yon etid biblik ditou. Donk, enben, Satan li menm anndan franmason an nan Eliminati, li fè menm bagay la. Li fè epe satanik li, epi l di w, sa a se epe de Moyiz, sa a se epe Jedeyon, sa a se epe de Samson, sa a se epe Salomon, sa a se epe de David. Enben, lè l di w sa, w ap kouri kwè, paske w konnen Moyiz se yon moun ke Bondye te chwazi pou te mete pèp Izrayèl la deyò nan peyi Lejip. E Moyiz se yon moun ki te gen anpil sajès, e yo dekri Moyiz kòm etan lòm le pli pasyan de la Bib. Menm lè w wè l te fè erè, li te frape woche a, sa te fè l pa t antre Kanaran, men jiskoman ou nou palon nan tout òm, pèsonay biblik yo, Moyiz è lòm le pli pasyan. Nou genyen Jedeyon, nou konnen Jedeyon se yon jij ke Bondye te chwazi e ki te batay, ki te libere pèp Izrayèl la. Nou genyen Samson, nou konnen istwa Samson a Dalila avèk pèp Filistin nan. Nou genyen Salomon, yo di nou épée de Salomon. Donk Salomon, nou konnen se te pitit wa David. Lè l te jèn, li te sèvi Bondye, men lè l vin granmoun, li pa sèvi Bondye ankò, li vin tounen yon gwo astwològ, yon gwo astwològ, yon gwo majisyen, yon gwo masonlòj. Donk, nou konnen Salomon, li te gen anpil sajès ak entèlijans. Lè yo pale w de épée de Salomon, pastè a pale w de épée de Salomon, donk, yn fwa ke l gen epe sa a nan men l, enben, l ap vin gen anpil sajès, li kapab an kèlke sòt li panse w, li kapab gen don adivinasyon, l ka rele w nan non w, li ka fè tout bagay. Men, se ak pouvwa Satan l ap fè l. Li pa gen anyen pou l wè vre ak Labib. Paske, ou pa janm wè yon apot de Jezi Kris ki t ap sèvi ak epe, ki t ap fè tout bagay sa yo nan vrè doktrin Jezi Kris la. Se sa k fè, pou w konprann bagay sa yo, fòk ou li 2 Jan chapitre 9. Ou wè épée de David. Épée de David, lè yo pale w de li toujou, nou konnen David se yon nonm Bondye te chwazi, li te fè l wa, se li menm ki ekri tout sòm yo. Nou konnen Bondye te di, David se yon òm selon kè l. Donk yo ba w yon lòt konotasyon toujou pou yo mete w nan yon kesyon de epe, epe, bagay ki pa gen anyen pou l wè avèk sa k dwe pratike anndan legliz. Se menm bagay avèk pastè nou wè k ap marye avèk de moun sou chè epi k ap di w se demon enkib l ap retire nan tèt li sou pretèks ke de medam sa yo, yo gen òm de nwi, yo gen demon k ap kouche avè yo nan nwit. Donk pastè a kounye a al fè pak avèk medam yo pou retire demon de nwi. Se yon bagay ki pa gen okenn fondman biblik, pa gen okenn apot ki te fè l pou retire demon nan tèt medam yo. Se priye pou priye pou chase demon an, epi pou ba medam yo etid biblik pou yo aplike. Si medam yo pa aplike, yo rete nan peche. Y ap toujou peri, men ou menm pastè a djòb ou, se preche yo levanjil, priye pou yo pou chase demon. Ou pa gen nul dwa pou ap pran bag pou ap met nan dwèt medam yo sou chè. Sa se la sòsèlri, ok, c'est de la magie, ok, se bagay nèg yo al ranmase nan Afrik, nan peyi Kongo, nan men Afriken, se bagay nèg yo al pran anndan lòj, lakay ougan yo vin fè sou chè a. Epi se nèg sa yo ki pi fò, k ap di w se yo ki pi gwo pastè, se yo ki ap delivre moun. Donk nou di o non de Jezi Kri de Nazarèt, ke tout pratik sa yo, ke Jezi Kris antre nan legliz li avèk fòs, avèk pwisans, avèk zanj li yo, ke l pran pastè sa yo, li plonje yo nan labim ak tout kòd demon sa yo, ke tout moun nan peyi a delivre, tout moun ki anndan legliz sa yo, anndan peristil sa yo, ke Jezi Kris mete yo deyò. Nou deklare sa o non de Jezi Kri de Nazarèt. Paske nou menm, nou p ap fè lòm parèy nou plezi, se Jezi Kris ki rele nou, nou pale pou Jezi Kris, e Jezi Kris ban nou pouvwa, li ban nou otorite pou nou preche levanjil la e pou nou denonse tout èv dè tenèb k ap fèt anndan legliz la pou nou pale, pou nou denonse. Donk, chonje byen, vèsè kle nou, vèsè kle nou, se 2 Jan, vèsè 9, li di, Quiconque va plus loin et ne demeure pas dans la doctrine de Christ n'a point Dieu. Donk, si n ale pou pi devan, lè yon pastè ap fè jan de pratik sa yo, poukisa li fè sa, e ki repèkisyon sa genyen sou fidèl li yo e tout moun ki ap swiv li? Rezon k fè pastè a, li fè jan de pratik sa yo, se pou l kapab monte. Sa vle di se yon moun ki bezwen grandè, se yon moun ki ògeye, ki bezwen pou fè pale de li. Sa vle di pou tout moun ap di se li ki pi gwo pastè. Se li menm ki gen Bondye, se li menm ki gen Sentespri, li geri malad, li fè mirak, li pale an lang. Pou yo ka fè konprann ke se li menm. E se yon pastè tou k ap chache mwayen ekonomik, se yon moun k ap chache lajan, se yon sèvitè di vant. Jan apot Pòl di l nan Women chapitre 16, le vèsè 18. Pastè sa yo, se pa vrè pastè k ap chache e onksyon nan men Bondye, men se moun k ap chache laglwa. Se sa k fè w wè jan de pastè sa yo, se Satan menm ki degize an anj de limyè, pa gen lòt pastè k pastè pou yo, yo pale tout pastè mal, e w ap wè fidèl ki anndan legliz yo, pastè sa a vin tounen yon idòl pou li, tout sa pastè a di l li dakò. Se pou rezon sa yo k fè pastè a fè sa. Sa vle di ke l vin domine fidèl la. Se sa k fè mwen te ban nou nan etid sou rebelyon an 4 karakteristik, ou konprann, yon moun ki gen Satan genyen, l renmen domine w, li kontwole w, eksetera. Sa vle di ke rezon ki fè pastè a fè sa, se poutèt pou l ka gen kontwòl tout fidèl anndan an, menm lè ou te marye avèk mari w, donk pastè sa l toujou ap fouye nan lavi w ak mari w, e lè l bezwen kouche w tou, li kouche w jan l vle. E espri malefik sa tèlman fò lakay pastè sa, menm lè pastè a pa bo gason w ap renmen l, lè w kouche avè l ou p ap janm konnen, e w ap sitèlman renmen pastè sa, menm lè yon moun ta ba w verite a, w ap bloke l sou telefòn, w ap pale avè l lèd, se pastè sa sèlman w ap wè devan w. Se pa paske pastè a ni jènjan ni bo gason, ni se pa paske l se yon bon pastè vre, men se fòs mistik ki sou li a ki fè ke ou atache a pastè a konsa. Donk nou wè, gen anpil moun ki anndan legliz sa yo k ap di konsa sa a se yon dimansyon espirityèl, se yon dimansyon ke pastè a genyen, sa vle di lòt pastè pa ka konprann, ki fè pastè a mete bag nan dwèt fidèl, donk se dimansyon. Donk, mwen di moun sa yo, tout sa n ap di yo se koze kremòl, nou se yon pakèt zonbi yo zonbifye anba peristil lakay pastè sa a. Pa gen okenn afè dimansyon espirityèl, si pastè a te gen dimansyon espirityèl vre, se pa bag li t ap vini vin met nan dwèt medam yo sou chè, li t ap priye avèk medam yo, epi demon an t ap prale, enben medam yo t ap delivre epi l t ap fè etid biblik avè yo epi yo t ap avanse. Mwen menm etanke pastè, mwen pa pale sèlman. Gen anpil moun mwen priye avè yo apati de telefòn, yo fè de revelasyon e mwen menm tou m fè revelasyon, lè m wè moun sa yo. Lè Bondye pral delivre moun sa yo, l ap itilize m pou yo delivre yo, Bondye fè m wè sa. Pandansetan, moun nan pa menm pre m. Imajine yon moun nan telefòn byen lwen, m priye avè l, li delivre. M pa bezwen pale w si l pre m, san ke m pa itilize bag, mwen pa itilize epe, mwen pa itilize lwil. E m fè l totalman gratis. M pa gen kòb, mwen pa rich. Ou konprann, se dlo m ap bat pou m fè bè. Men Jezi Kris itilize m sèl konsa san m pa itilize bag eksetera. Gen moun ki gen mari fam de nwi. Mwen priye avè yo, yo di m pastè, mwen pa santi pè anyen vin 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 kouche avè m ankò, m santi m nòmal kounya, mwen pa t konn dòmi m dòmi. Donk, mwen pa bezwen gen bag pou met nan dwèt moun nan pou m fè sa. Sa vle di ke depi w wè pastè a vin avèk bag, avèk lòt bagay, sa afè pa l l ap regle, se koze mistik li l ap regle. E sa pa nan doktrin Jezi Kris la, pa gen okenn apot ki te aji konsa. Pou nou kontinye nan menm ribrik la, ki efè oubyen repèkisyon sa genyen sou fidèl yo? Enben, fidèl yo vin zonbifye, mezanmi. Fidèl yo vin tèlman zonbifye, menm pwòp mari yo, yo p ap respekte. E menm lè mari yo ta di yo, men desizyon pou yo pran, enben yo p ap tande mari yo, n ap wè ke yo plis tande pastè a ke pwòp mari yo. Si mari a di yo agoch, pastè a di yo adwat, w ap sezi, w ap wè, ou menm ki mari a ou pa reprezante anyen, men se pastè sa a, se sa pastè a di l fè, se li l ap fè. Sou pretèks se papa espirityèl li, se bò isi, se bò lòt bò. Si ou menm ou vle pase yon bon ti tan avèk madanm ou, pastè a di l bezwen madanm ou pou vin rann nou sèvis, w ap sezi wè madanm ou kite w, madanm ou te marye a wi, li kite w epi se anba vant pastè a l ale. Ou p ap ka konprann kisa k ap pase. E menm ou menm tou ki gason an, si w pa mete bon Lespri Bondye sou w pou w priye, pou w mete w trè sevè, enben menm demon sa yo ap antre nan ou, w ap dakò pou madanm ou al jwenn pastè a. Bon, menm lè pastè a te bezwen pou fanm nan al jwenn li nan yon otèl, w ap dakò. W ap toujou di se pè espirityèl ou, pastè entèl. Se yon bon pastè li ye, se yon gwo òm de Dye li ye, li gen Sentespri, li pale an lang, donk pa gen pwoblèm. E menm lè pitit fi w tou, ou pa gen pwoblèm, paske se yon san refiz li ye, e pastè sa yo, rezon k fè w wè yo renmen fanm konsa a, se paske kontra yo pase a, se avèk yon deyès ki rele Shekina yo pase l, avèk sirèn lanmè, sa vle di ke pou yo ka toujou gen onksyon, pou moun toujou zonbifye yo, donk kontra anndan lòj la, yo di yo klèman fò yo kouche ak madan marye moun anndan legliz la, fò yo kouche ak jèn fi ki vyèj, Fò yo kouche ak tout kalite fi. Tank yo kouche ak fi anndan legliz la, fidèl yo, manb koral, eksetera, donk pouvwa sa a, li ap ogmante. Pèp ayisyen, sa m ap di a, mwen konnen sa m ap di a byen. Mwen tèlman konnen sa m ap di a, mwen fè dè rechèch an demonoloji e m fè dè rechèch tou kijan pastè afriken yo fonksyone, mwen konnen tout bagay sa yo klè. E m gen dè pastè afriken, sa vle di ki afriken, pwòp afriken, ki gen kontak avè m, Men se son des vrais hommes de Dieu ki esplike m tout bagay sa yo, sa vle di m konnen sa m ap di a. Mwen pa yon moun k ap pale, ou konprann sa m di w la, konnen sa m ap di a, k ap divage. Mwen pa yon moun konsa. Ok, donk mwen konnen egzakteman kisa m ap di a. Donk, mwen pa pale tou pou m fè moun plezi, pou moun vin antre an kontak avè m, non. Mwen pale pou m fè Jezi Kris plezi, paske rekonpans mwen se nan Jezi Kris li ye. Yon moun ou vle dakò pou pawòl la rive lakay ou pou je w ouvè, pou w konvèti, pou w retire kò w anba pastè, ougan, masonlòj, majisyen sa yo, monchè m ap kontan, m ap met jenou atè m priye pou ou. Si w vle pou m priye pou ou tou, pou chèn nan kase, alyans ke pastè sa a fè avè w la, bagay li pwononse sou ou ki fè w toujou ap wè pastè sa a, dèfwa w konn menm ap dòmi, epi w wè se pastè sa a ki vin fè sèks avè w. Kijan pou w ta fè wè ke ou marye lakay ou, ou gen yon pastè, yon homme de Dieu sou tèt ou, epi w fè revelasyon, ou wè w ap fè lanmou ak pastè sa a? Donk, se espirityèlman, pastè a vin fè lanmou avè w an espri, paske pastè a gen yon gwo degre mistik, e li konekte degre sa nan ou, nan bag li met nan dwèt ou, nan manyen w, nan chouchoute w, nan bagay, enben kounye a la, nanm ou vin atache ak nanm pastè a. Pastè sa a pa yon homme de Dieu ditou, se yon majisyen. Nou pral poze m kesyon, n ap di, bon, e pastè Condé kijan w fè konnen? Wi, sa m di w la m byen konnen l. Gen medam yo menm ki fè revelasyon ki wè pastè ougan majisyen sa yo vin kouche avè l. Na gentan konnen. Mache nan tout legliz. Rele moun papa. Moun nan mèt ap fè tout bagay. Nou di ke sa se bon pastè, se bon homme de Dieu. Na gentan konnen. Enben fwaye nou ap kraze, n ap tonbe nan tout kalte pwoblèm. Mesye yo ap kriye deran dlo, deran larim, n ap pèdi madanm nou, ok, epi fo pastè sa yo ap plede kouche madanm nou ban nou, etc. E moun sa yo y ale pi lwen, ou wè yo arive kouche menm ak pwòp fanmi yo. Se pa yo menm k ap fè sa, men se demon ki nan yo a, fòs mistik la, dimansyon mistik demonyak ki nan yo a, vin tèlman fò, yo menm yo pèdi menm pwòp kontwòl yo. Satan se papa mansonj li ye. Piske Satan se papa mansonj, menm ou menm, li bay pouvwa, enben li avili w pou tout moun wè aklè kiyès ou ye. Malgre sa, gen yon pakèt moun ki toujou rete bèkèkè, je fèmen, yo pa janm ka wè verite a. N a gentan konnen. Èske pastè sa a, menm ke l ap pale an dotre lang, fè mirak, li Labib e entèprete byen, èske li genyen Lesentespri? Ditou pa. Pastè sa a pa gen Lesentespri. Menm lè nou wè l ap pale an dotre lang, wi, pale an dotre lang se yon don di Sentespri li ye. Nou jwenn li nan 1 Korentyen chapitre 12. E pale an lang lan gen de dimansyon. Li gen lang imèn, li gen lang dèzanj, mwen te di nou sa deja. Si l ap pale lang dèzanj, Donk, se pa afè Sentespri k ap regle, men plito, se demon sa yo ke l ranmase nan kabal jwiv lakay lòt pastè afriken yo, ki fè ke l ap pale an dotre lang. Sa ka rive anvan pastè sa a, li te al fè pak sa a avèk pastè afriken yo nan lòj la, li te konn pale an lang ak Sentespri. Lè sa a, l te senp. Li pale an lang ak Sentespri, li pa t konn kouche madanm moun, li pa t konn ap met bag nan dwèt moun. Li te konn pale an bon dotre lang nan. Men yn fwa ke li vin antre e nan bagay sa, enben ki sa k vin pase, pastè sa a vin devye. Kounye a Sentespri a ekate l, enben se demon k ap fè l ap pale pil vye lang sa yo san rete. Donk ou kapab wè l ap fè mirak. Mirak l ap fè yo tou se demon k ap fè l fè yo. Paske fò nou chonje byen, lè Moyiz t al kot Farawon an, enben, Moyiz te fè mirak avèk pouvwa Bondye, men Farawon an li menm li te fè mirak tou avèk pouvwa Satan. Sa vle di pa tout moun k ap fè mirak pou n di, o, pastè sa a pale an lang li fè mirak, li vyen de Dye. N a gentan konnen. Pastè sa a, kòm se yon gwo tewolojyen li ye, li etidye tewoloji, li konn Bib la byen, w ap toujou wè l preche byen. L ap entèprete Bib la byen. Paske entèprete Labib, li Labib, konprann Labib, se yon syans li ye. E sa k fè gen lekòl tewoloji, mwen menm mwen se yon tewolojyen, mwen konn Bib la de Jenèz a Apokalips. Donk mwen dakò pou Lespri Sen an itilize m, pou Bondye itilize m. Chak lè m pral preche, mwen priye Bondye, m met ajenou, Jezi Kris itilize m. Mwen pral priye ak yon malad tou m priye, mwen se yon moun ki jene anpil, mwen fè dè vèy de nwi pou Jezi Kris itilize m. Satan pa reziste avè m. Se sa k fè si w gen yon lyen satanik, ou gen yon pwoblèm maladi, yon pwoblèm, rele m pou m priye pou ou. Epi Jezi Kris li menm l ap mete w deyò. Men se pa tout nèg ki fonksyone konsa. Donk, nèg sa yo, yo toujou entèprete Bib byen, yo toujou konn Bib la, yo toujou preche. Men ofon, yo pa gen Sentespri, yo pa gen anyen lakay yo de Bondye y ap regle. E nèg sa yo tou, kòm Satan malen, se yon mantè l ye, w ap wè dèfwa yo bay anpil movèz entèpretasyon nan Bib la tou. Men fòk ou fen pou w konprann yo. Men moun ki anndan E legliz moun sa yo, ki pa ni tewolojyen, ni konn li Bib, e ki fanatik, yo pa janm wè erè yo. Yo toujou ap mache avèg dèyè nèg sa yo, e tout sa nèg sa yo di yo, se sa, e menm mari yo, yo pa respekte devan jan de pastè sa yo. Yo bay pastè a plis enpòtans ke pwòp mari yo. E sa m ap di a, m konnen l. Donk, moun sa yo pa gen Sentespri, ce sont des serviteurs du diable, paske n ap wè ke nan 2 Jan chapitre 9 la, li di sa trè klè, li di, Quiconque va plus loin et ne demeure pas dans la doctrine de Christ n'a point Dieu. Celui qui demeure dans cette doctrine a le Père et le Fils. Sa vle di moun ki rete nan doktrin Jezi Kris la, ki p ap pran bag, k ap marye avèk fanm sou chè, ki p ap an kèlke sòt vin avèk epi franmason, ki pa genyen gwo rad, gwo siltàn sou yo, gwo pil bag franmason nan dwèt yo, donk yo menm, yo gen Jezi. Men si yon moun ou pa rete nan vrè ansènman Bib la ke apot yo ekri dans le Nouveau Testament e Jezi Kris menm li bay, enben, w ap gen Jezi. Donk, men depi w pa ret nan ansèyman, ou p ap gen ni Jezi, ou p ap gen ni Bondye. Donk, ou pral wè pi devan, si nou kontinye li, nan vèsè 10 la, w ap wè apot Jan pral di, Si quelqu'un vient à vous et n'apporte pas cette doctrine, ne le recevez pas dans votre maison et ne lui dites pas salut. Apot Jan prale trè sevèman pou l di si yon moun vin lakay ou, li pa vin ansenye w vrè ansèyman Jezi Kris la, piga w resevwa l lakay ou e menm bonjou piga w di l. Nan vèsè 11 lan, li pral di w, Car celui qui lui dit salut participe à ses mauvaises œuvres. Sa vle di menm lè w di moun sa a bonjou sèlman wi, ou patisipe nan tenten l ap fè. M pa bezwen di w si w al chita nan legliz li, se li k ap ba w sentsèn, se li k ap mete men sou ou, se li k ap priye pou ou. Sa vle di tout moun ki anndan jan de legliz sa yo, ce sont des moun ki kondane, ce sont des âmes ki dane, e ce sont des moun yo k ap toujou gen pwoblèm, k ap toujou wè demon ap mache dèyè yo tou, k ap toujou gen tout tip de pwoblèm, paske pastè sa w gen sou tèt ou a se yon pastè satanik li ye, donk menm demon pa janm ba w bon bagay vre, donk se rezoud yon pwoblèm epi w toujou nan pwoblèm. Pa egzanp, ou ka nan legliz sa w gen yon pwoblèm, bra fè mal, pastè a priye avèk demon an sou ou, bra fè mal la ale, Ou bay yon kantite ofrann, ou bay yon kantite dim, men pi devan ou pral gen yon tèt fè mal, w ap toujou gen pwoblèm pou w toujou rete sou titèl pastè sa. Se sa k fè w ap tèlman depandan de li, ou p ap ka al nan lòt legliz, w ap santi se bò kot pastè sa ou byen. N a gentan konnen. Tout sa se entimidasyon Satan ap fè, bagay nèg yo al ranmase an Afrik, nan men pastè afriken, pratik k ap fèt nan okilt, k ap fèt nan la kabal jwiv. Nou menm nou denonse l selon pouvwa ke Jezi Kris ban nou. Moun ki vle tande, ki vle aksepte, ou aksepte. Paske nou menm nou pa vini pou nou vin chache zanmi, pou nou vin chache views, pou nou vin chache bon kòmantè, men nou vini pou nou preche levanjil, paske nou se youn ke Jezi Kris pran byen lwen. Jezi Kris pran nou lwen, li aple nou pou nou ka vin pale, pou nou ka vin preche levanjil. Donk nou p ap fè volonte lòm, men n ap fè volonte de Jezi Kris ki se mèt nou. Donk nan vèsè 11 lan, li di car celui qui lui dit salut participe à ses mauvaises œuvres. Nan vèsè 12 la, li di quoique j'eusse beaucoup de choses à vous écrire, je n'ai pas voulu le faire avec le papier et l'encre, mais j'espère aller chez vous et vous parler bouche à bouche afin que notre joie soit parfaite. Donk se la apot Jan pral klotire e lèt la, li pral di ke l ta renmen ale kote moun yo pou l pale avè yo bouch a bouch, pou l egzòte yo pou sou yon seri de bagay k ap pase nan legliz la, kote ki gen yon pakèt fo doktè, raketè, k ap fè de pratik ki pa gen anyen pou yo wè nan ansènman Jezi Kris la. Donk, nou wè depi nan tan lontan, te toujou gen fo pwofèt sa yo, te toujou gen fo pastè sa yo, k ap itilize maji, k ap itilize lwil, tout kalite move lwil, k ap pale tout kalite move lang, k ap mete bag nan dwèt e de jèn fi sou chè, ki gen epe franmason, lajounen l pastè, men nan nwit li nan lòj. Donk, te toujou gen sa depi lontan. Depi lemondèmond, lòm te toujou ap bay manti, lòm te toujou malen, te toujou gen fo pwofèt. Donk, nou kapab wè, apot Jan, li tèmine konsa. Donk, mwen deklare, o non de Jezikri de Nazarèt, alelouya, glwa a Dye, o mèsi Senyè, kèlkeswa moun ki anba dominasyon yon pastè dyabolik, yon pastè kabalis, Jezi Kris, antre avèk pouvwa Sentespri a. Ou te mouri sou lakwa pou nanm sa yo. Senyè Jezi touche yo, mete yo deyò. Tout vye pak, tout vye maryaj, pastè satanik sa yo te fè, kote ke yo te mete bag nan dwèt jèn fi sa yo. Retire bag la Senyè Jezi. Antre Sentespri a. Libere jèn fi sa yo pa pouvwa Sentespri. Voye anj ou vin fè travay la. Retire tout demon enkib, tout demon sikib, k ap kouche avèk medam sa yo nan dòmi pandan yo anndan legliz pastè sa. Yo toujou, oke, ap fè tout pratik de lesbianisme. Yo toujou nan tout sa k sal. Men pastè a di ke l se yon delivrè, li se yon sovè. Se li menm k ap sove yo. Pandansetan yo pa janm sove vre. Senyè Jezi, mwen konnen pa gen lòm sou latè ki sovè. Nou menm nou se kanal, nou se enstriman, ou jis itilize nou, e tout glwa se pou ou. Nan moman sa a, Senyè Jezi, antre. Mete moun sa yo deyò. Pase tout moun ki anndan fo sèk legliz advantis, ki nan mòmon, ki nan temwen Jewova, moun non yo ekri, ki destine pou yo sove depi la fondasyon di mond fò yo sove. Mete moun sa yo deyò Senyè Jezi, anba grif pastè aganman sa yo. Mete yo deyò Senyè Jezi. Mete yo deyò, mete yo deyò, touche yo pa pouvwa Sentespri a, mete dife, wonp tout pak satanik, tout nèg lajounen ki vrè pastè, men nan nwit ki nan lòj avèk pastè afriken. Senyè Jezi Kris, avili yo, Senyè, fè yo parèt klè pou tout moun wè kiyès yo ye. E Senyè Jezi Kris de Nazarèt, touche yo, fè yo repanti, tout vye lwil, tout vye bag yo pran an Afrik, yo vin ap pratike lakay nou an Ayiti, Senyè. Mete yo deyò, mete dife sou yo, Senyè. Mwen pa mande lanmò pou yo, paske mwen pa gen dwa sa. Ou ban m preche levanjil, ou pa ban m modi moun, men w ban m beni moun. Men mwen aple yo, mwen rele yo a la repantans. Se pou yo repanti, se pou yo konvèti, e se pou yo ne de nouvo. O non de Jezikri de Nazarèt. Paske jan de pastè sa yo menm kretyen yo pa ye. Se yon pakèt payen yo ye k ap twonpe moun, k ap fè lajan agoch adwat, ki fin rich, pitit yo etidye nan gwo inivèsite Etazini, epi y ap preche moun lapovrete. On pakèt moun ap plede jene tout jounen, yo rete pòv, epi pandansetan yo menm y ap fè bè yo sou tèt moun, e yo pa gen anyen pou yo wè ak Bondye. Paske Bib ki nan men m nan w di m, Senyè Jezi, nan 2 Jan chapitre 9, Quiconque va plus loin et ne demeure pas dans la doctrine de Christ n'a point Dieu. Sa vle di moun yo pa konn vèsè sa yo, pa konprann li. Senyè Jezi touche yo, transfòme yo, o non de Jezi Kri de Nazarèt. Senyè mwen di w mèsi pou gras ou, pou amou w, pou mizèrikòd ou. E m retounen ankò yn fwa salye pèp ayisyen an, tout vrè pastè ki ap sèvi Bondye, k ap preche yon levanjil sove nanm, mwen salye w. M ap pwofite salye le Pasteur Rodrigue Duverger, ansyen pwofesè m nan lise Toussaint Louverture. Pastè Rodrigue Duverger se yon homme de Dieu, yon homme de bien. Se te pwofesè mwen, pwofesè de filozofi m an klas de filo, e bon zanmi m. Pastè Rodrigue, mwen salye w, o non de Jésus-Christ de Nazareth. Mwen salye Pastè Edva Jean. Mwen salye le grand révérend Pasteur Locha Remy, ki chante pou nou, ki fè nou, e ki beni nou. Nan fason pa l, nan mesaj li, nan adorasyon l, mwen salye pastè Locha Remy. Mwen salye tou le pastè JV tou. Le pastè JV konn ap, ke m konn ap tande, byen ke m pa gen oken rapò avè l. Pastè JV, se yon pastè ki toujou ap defann sèn doktrin. Mwen konn tande entèvansyon l, e ou wè se yon moun k ap goumen pou l defann sèn doktrin. Menm lè defann sèn doktrin pa fasil. Pastè JV, mwen salye w pastè JV. Ke Bondye beni w. Mwen salye tout lòt pastè ki kanpe k ap goumen. Menm lè w pa rich, menm lè w pa gen lajan, menm lè w pa ka peye kay, menm lè w pa gen yon bèl soulye, w pa k woule machin, men w gen Jezi. Ou pa melanje pawòl la. Ou pa nan kabal, ou pa ka ougan. Ou pa gen epe franmason nan men w. Ou pa gen bag ke w ap met nan dwèt jèn fi sou chè. Donk Jezi Kris konnen w e Jezi Kris renmen w. Mwen salye nou. Dans le nom précieux de notre Seigneur Jésus-Christ. Se pou san Jezi Kris ki te koule pou nou sur la croix. Lanmou sa a, li mare m avèk nou pou nou kapab fè travay la. Non sèlman pou nou denonse fo pastè sa yo, men pou nou preche pèp Bondye a, la saine doctrine de Jésus-Christ, san ke nou pa ajoute anyen e san ke nou pa retire anyen. Mwen salye nou. Mwen salye pèp ayisyen an. Chak dam misyonè, chak sèvant de Dye k ap lite, chak pastè, chak dyak k ap lite, mwen salye nou. Mon numéro c'est le 8 29 277 38 57. Si yon moun ta vle antre an kontak avè m, pou yon ansènman biblik, pou yon ekleraj, pou yon limyè, pou yon priyè de delivrans, Kèlkeswa maladi w genyen an, depi w antre an kontak avè m, m ap priye pou ou selon la volonté de Dieu, w ava jwenn solisyon. Paske se pa mwen k ap ba w solisyon an, men se Jezikri de Nazarèt. Men nou kwè, Jezi Kris ban nou onksyon, li ban nou pouvwa pou nou kapab an kèlke sòt delibere moun anba pouvwa Satan. Ansenye moun Labib, paske w pa bezwen jene pou w ap fè pakòt jèn pou w wè si yon moun se yon fo pwofèt, pou w wè si yon moun se yon fo pastè. Depi w li Bib ou, avèk pouvwa Sentespri a, ou mande Bondye pou l fè w konprann, pou l ba w sajès ak entèlijans, enben tout nèg ki mal kanpe nan levanjil la, w ap kapab wè yo o non de Jezikri de Nazarèt. Donk ke Bondye beni pèp ayisyen an. Shalom, shalom, shalom. Amèn, alelouya.